Moman n ap pale la, genyen 4 peyi ki deja pare pou lage lib sikilasyon avèk sitwayen nan caricom nan depi premye oktòb k ap vini la. Nou pral vin avèk detay yo e talè konsa. Pawòl ak. Bri chaje pa kanpe, n ap rantre dirèkteman nan sa ki gen pou wè avèk enfòmasyon konsènan 4 peyi ki fè pati de caricom nan ki vize rann lib sikilasyon avèk tout peyi e ki fè pati de kominote a, puiske lè w pale de caricom se ki vle di Caribbean Community oubyen kominote Karayib la ki te kreye nan lane 1973 avèk trete Chaguaramas. Jodi a li rasanble anviwon 15 peyi manm, pami yo Ayiti, Jamayik, Trinidad and Tobago, Barbad, Beliz, Sent Lisi, Dominik, pou n site sa yo sèlman. Donk se yon kominote ki te kreye pou pèmèt echanj komèsyal etsetera, lib sikilasyon, sa vle di paspò sa ou genyen ki make CCA, kominote e Karayib la, li vle di yon bagay menm jan ansanm avèk espas Schengen nan, w ap wè tout peyi ki fè pati de espas Schengen nan gen yon sòt de avantaj li genyen, pami yo lib sikilasyon, sa vle di e depi yon moun gon e paspò ou nan espas Schengen lan oubyen yon kat idantite ou ka ale nan nenpòt lòt peyi ki fè pati de peyi ki nan Inyon Ewopeyèn lan san ke ou pa bezwen viza, sa yo rele lib sikilasyon an. Men pou caricom nan, akò sa li menm li pa janm respekte, malgre gen kèk peyi ki te kòmanse aplike l, pa egzanp Beliz, Barbad ki te bay lib sikilasyon, men Ayisyen tèlman te anvayi peyi sa yo, yo te oblije fèmen l e egzije viza pou Ayisyen. Enben nan moman n ap pale la a, deja genyen 4 peyi ki fè pati de caricom nan ki vle aktive lib sikilasyon an pou tout peyi ki fè pati de kominote e Karayib la. E se nan 49 èm somè chèf gouvènman caricom yo ki te fèt jiyè 2025 lan, desizyon istorik sa a te pran kote genyen 4 peyi nan Karayib la ki deside aplike kesyon lib sikilasyon an. E se premye minis Jamayik la ki se tou prezidan caricom nan Andrew Holness ki anonse donk depi premye oktòb 2025 k ap vini la 4 peyi manm sa yo ki se Barbad, Beliz, Sen Vensan ak Grenadin ansanm avèk La Dominik pral aplike lib mouvman pou sitwayen yo. Sa vle di okenn sitwayen nan caricom nan p ap bezwen viza pou vwayaje nan peyi sa yo. Donk caricom ki gen objektif menm jan ansanm avèk Inyon Ewopeyèn, pa egzanp jan echanj.